Sarafina, Montréal, Canada. Ou konnen m bezwen anpil moun pou m pale paske la mwen m a 400. Ti Junior Range Rover. 500 moun ap kòmanse pale. Avan m kòmanse pale, ban m di nou ke m sèvi avèk pomad Black Jack. Pou cheve sa rive wotè sa, pomad la rele Black Jack. Shampoo an rele Black Jack pou cheve a rive jan n wè l la. Gen yon oil trètman Black Jack. Toujou Black Jack. Epi bon jèl pou met nan cheve an. Black Jack. Ok, donk se avèk bagay sa yo m mete nan cheve m pou cheve m rive wotè sa l ye la. Ok! Avan m kòmanse pale avè nou, ban m di nou ke maten an, y ap monte drapo nan Palè Nasyonal epi Prezidan Jovenel di pa monte drapo a. Lè yo mande pou ki rezon, prezidan di l pa ta renmen drapo a monte epi pou yo mande l desann drapo a. Donk gen bagay ki gen rapò a monte, prezidan trè ap pran prekosyon avè yo. Non, e Soukaina, Soukaina Alcide, m pral retire, depi nou vle m ap retire, m ap retire kaskèt la. Depi nou vle m ap retire kaskèt la. Men m vin pale avè nou, paske fò m vin pale avè nou, paske m pa ka konprann. Avan m pale avè nou, ban m di nou ke nan Majestic Event Center, 25 dola US, Meridmen ap Orlando, just vin, vin, vin hang out avè nou, Flava ap la, yon pakèt lòt aktè nan movie ap la, vin hang out avè nou paske nou pral fè yon lòt bagay. Yes, se Ricardo Delis, ou konnen mwen menm, 4 minit 800 moun. E èske tout moun la vle konn story Dread la? Mwen gen moun k ap pale de alonj, 10, pou nou wè tèt sa ka gen alonj ladan, nou pa wè pat dread yo, nou pa wè yo. Ok, pa bliye m di nou se avèk Black Jack pou nou sèvi pou cheve nou ka vin long konsa. Tout pwodui Black Jack yo nèt, se avè yo pou nou sèvi pou cheve nou kapab long konsa. Ok, mwen m ap tann li rive 1000 moun pou m pale avè nou. Bon, si nou vle wè tout bon vre, share le live, share le live, share le live. Paske mwen menm m bezwen konnen egzakteman sa bagay sa ye. Boss Benz! Boss Benz show nan Montréal, Canada. Sa vle di ke Boss Benz ou la w ap swiv Dread la. M bezwen 1000 moun la pou m pale avè nou. Oh, 1000 moun nan se yon bagay bl oh. Pandan m ap pale avè nou la 1000 moun nan monte wi. Bon, 1000 moun. Kòman nou imajine nou ke mwen menm Junior Rigolo, tout sa m fè nou jwenn yon kritik pou li. Men kòm se pou nou m ye, m pa gen pwoblèm avèk kritik. Tout moun konn sa, Rigolo pa gen pwoblèm ak kritik, okontrè, se nan kritik lan menm m santi m santi m viv byen. Nenpòt sa w moun vle, nenpòt sa w vle di. Men gen de bagay ki lojik. M vin avèk kaskèt oubyen kepi, dèfwa m met chapo, tout moun di Rigolo chòv. Anpil nan moun k ap di sa se pa moun ki janm kwaze avè m yon jou nan lavi yo. Yo deklare Junior Rigolo chòv. M pa fache, m pa di pwoblèm. Okontrè, m souvan ap di m ta renmen chòv. Lè m kòmanse kite cheve m grandi, pa bliye cheve m gen 11 mwa depi l ap grandi la. 11 mwa. Gras ak Black Jack, n ap jwenn li an Ayiti. N ap jwenn li an Ayiti. Pou moun ki abite Santiago, n ap jwenn li Santiago tou. Pwodui Black Jack, cheve natirèl kòrèk. M mete pwodui nan cheve m pou cheve m kapab byen grandi. Lè m wè cheve yo kòmanse ap grandi, m vin avèk lojik arab la. Sètadi m mete mare tèt mwen nòmalman. Tout moun gen di w, defwa m lage foto m, m wè m fre, m wè m nòmal. Moun nan di w, si w te pa t met sa, ou t ap pi bon, si w pa t met sa, ou t ap. Kòmsi tout moun ta renmen m on fason. Kòmsi moun nan bliye si gou avèk koulè, bagay sa w pa diskite. Finalman, m mete cheve a. Kounye w jwenn pratikman menm moun yo gen yon pakèt lòt moun di w sa son fake dread. M pa wè ki kote sa fake la. M ta byen renmen wè kote sa fake la mwen menm. M ta renmen wè kote yo fake la. Just ta renmen wè. Min, just moutre m ki kote sa fake la. On bagay soti anndan tèt mwen, epi kot chòv la? Kot chòv? Chòv la ta sipoze fèt la konsa. Kot chòv la? Pa gen chòv. Ok! Men afè m byen pwòp nan tèt mwen. Nou di ke se Fake Dread. Marco Barikad, Marco pa gen djaz ankò, bon li soti mizik li, bon se vye zanmi m. Marco fè yon pòs sou Instagram kote ke fò yo ta dechouke Rigolo si dechoukaj ap fèt vre paske misye pran yon pakèt fil li mare nan tèt li. Men se cheve m. Se pa nan tèt mwen yo wè l la? Èske se pa nan tèt mwen nou wè cheve m? Tout moun t ap mande pou nou wè tèt mwen. Ou wè, si dread sa pa yon bon dread, oubyen si tout fanatik mwen ki la pa renmen l, just di m li m ap koupe l, m pa gen pwoblèm, m ap koupe dread la. Men si tout moun la renmen sa k ap fèt la, m ap just pa koupe l. Poukisa pou m koupe l? M ka kite l. Se look mwen li ye. Men pa gen moun ki janm mande m pou ki rezon look sa, m fè look bagay tèt mwen toujou mare bagay. An 2012, lè m fèk ap fè Pi Lwen Ke Zye, m gon pakèt moun ki te kòmanse ap swiv mwen. Men se menm peryòd sa tou Brothers Passy te konn ap fè kanaval sou prezidan Michel Martelly. Men se mwen menm ki konn fè wòl Michel Martelly nan videyo yo. Al gade kanaval 2012, 2013, 2014, 2015, se mwen ki konn fè wòl Michel Martelly an. Donk mwen menm, m te vle demake de pèsonaj Michel Martelly an. M just vini, kòm m te deja malad nan zye, m pot linèt mwen, epi m mete bagay nan tèt mwen pou m fè emisyon an. Paske m pa sanble a Michel Martelly vre. Pa bliye se gras a Reginald Georges ki met anpil limyè sou mwen epi m kale tèt mwen, retire bab pou m ka sanble avèk Michel Martelly pou m fè bagay yo nan premye videyo. Sof ke nan la, la m toujou rejwenn Michel Martelly nan pati sa yo nan zye m, gon jan m fè bagay la w konprann. M fè m pa ranse. Sa yo se Michel. Ok m gon jan m jere Michel lan. Men pou m fè l M antre, mwen antre anndan pèsonaj la, m just jwe Michel Martelly. Men pou m jwe Michel Martelly, tout moun dakò. Donk mwen retire lojik tèt kale la. Paske si m parèt nan televizyon pandan m ap fè emisyon an, jan m fè Michel lan, w ap wè pa, si se la nuit et le jour. Donk m vin avèk yon lojik, kaskèt, kepi, chapo, tout sa. M vin abitye avè l, mwen renmen l, m kenbe l. Men kote m pase m jwenn chòv sa a? Kote m pase m jwenn chòv sa a? Hein? Kote, wè, wè, chak, tout cheve yo la nou pa janm wè sa, wè? Èske nou wè? Nou wè dèyè tèt mwen? Se sa yo se bagay m fè, epi lè m mare yo, mare yo la, ou p ap menm wè anyen menm. Ou p ap menm wè. Oke? Donk, si m fè afè m, 2000 moun, 2000 moun, si m fè afè m, se pa paske m bezwen fè tèt mwen plezi la a tou. Se paske m vle fè nou plezi nou menm fanatik yo. Pa bliye, m se yon pèsonalite ki nan televizyon. M pa menm jan avèk tout moun. M pa menm jan a tout moun. Donk sa vle di m gen otorite e m gen volonte tou lè m vle pou m just ban nou look mwen vle. A pa m vin la se yon mayo k chire bay, ou wè se yon mayo, tout mayo a chire bagay sa yo, m te gen dwa just pran l la tou, ou wè ou konprann, jwèt mwen anba la, ou wè m konsa la m ap pale bagay sa yo, ou konprann. Epi pandan m fè l konsa la, ou wè bagay la yon ti jan parèt vin nwa, epi yon nèg gentan fè yon screenshot baw, Rigolo douko. Bon nou di douko a nou wè m pa m fache. Poukisa m fache? Sa l pral, kisa l ap deranje? Okontrè se fè l fè m parèt yon moun ki plis alamòd, sa vle di n ap siveye sou mwen. Donk, m pa wè pou ki rezon bagay la bay yon pakèt pwoblèm. Bagay la bay yon pakèt pwoblèm, Rigolo fake dread, Rigolo pa dread vre, kilè ta bagay. Poko, mwen menm, wi, se nòmal fò m moutre nou. Ou konprann? Non, pou moun k ap di l pouse twò vit la, men sa m di nou, pomad la rele Black Jack. Pomad la rele Black Jack, chanpou an. Se yon chanpou bagay ayisyen k fè l, ayisyen. Ayisyen k fè l. Men gon jèl, tout sa yo se pou mete nan cheve. Tout se pou mete nan cheve. M pa konn mizè m pase pou m fè cheve m rive la, men gon yon lwil trètman. Black Jack la ban mwen si l pa gon nimewo telefòn. Konnen zye m pa fin bon vre non. M pa ka wè l sou bwat sa a non. M pa ka wè nimewo telefòn nan. M pa wè nimewo telefòn Black Jack la. Okontrè, m a al anba live la, lè live la fini m a ekri l pou nou. Donk, m pa wè pou ki rezon tout moun ap di ke Dread pa bon, Dread bon, Dread bon. Toutan n ap mande m pou nou wè tèt mwen. E men tèt mwen wi, men m prezante l tèt mwen ban nou wi. Men m prezante, men m ban nou tèt mwen. M ban nou tèt mwen, kounye a lè m fin ban tèt mwen nou di se pa vre, se pa mwen menm vre, se Dread ki di, pou ki rezon? Men men mwen, men dread ap souke. Dread ap souke, souke, souke. Èske nou wè? Nou wè, èske nou wè sa yo? Kòmsi, men ni, men ni, men kwenn tèt mwen, men ni, men ni, men anndan l, men ni, m ap moutre nou. Bon, pou moun k ap di douko a, ou panse yon krèm ka rive nan kwenn tèt la la? M pa kwè l ap ka rive non. Se nòmal. Men si nou pa renmen dread la kòm etan fanatik mwen, nou ka just di m ap koupe l. Si nou renmen l tou, m ap just kite l. M ap just kite dread mwen. Pa bliye ke m se yon pèsonalite piblik. Ou konprann? Sèl ti pwoblèm m gen a dread la la, se ke m poko abitye avè l. M pa abitye a dread la kòmsi chak vire tounen m santi gon bagay k ap deranje m. Li deranje m. M p ap ban manti, li deranje m. Ou konprann? E pa de koze k ap di la non. Oh, e, men ban m di nou bagay byen. Ban m di nou ti bagay byen. Ou wè jan d'aktivite sa yo, fò w gen moun dèyè w, fò w gen moun k ap swiv, fò w gen anpil follower, fò w gen moun ki renmen travay w ap fè a pou w jwenn yo. M ban n garanti la, gon pakèt lòt nèg ki fè bagay ki pi grav pou yo pale de yo, yo pa ka pale de yo. Paske nèg yo pa konn travay ki pozitif ke y ap fè. An pasan, ban m di nou, Boss Benz. Boss Benz, ou wè 2000 moun nan, e m sot wè l 2100 moun talè a la, 2100. Ou konprann? Donk, m te vle fè ti pale sa avè nou pou m di nou ke nou te mande pou nou wè tèt mwen, men tèt mwen, men cheve m. Men cheve m. Se-a-di, si m la, se just paske m gon bagay m vle, fò m chanje look mwen. M gen ale vin yon bon maten la ou wè m rete epi m just fè emisyon m a vès sèlman. Defwa m di chapo sèlman. Defwa m parèt kòmsi m pa konprann menn, pa gen anyen m fè moun yo pa. On lè m abiye tou de blan, m ap soti, m ap pou m al netwaye devan lakay mwen fatra, moun yo di m ke ou pa ka ap netwaye fatra tou de blan. Se kòmsi m te sipoze sanble avèk fatra. Men m pa menm jan avè nou, m pa ka gen menm konpòtman avè nou. Nou chak grenn moun la gon konpòtman diferan, nou chak gon mantalite, nou chak gon pèsonalite, nou chak gon fason nou wè bagay yo. Jan m wè l la, chans pa m, Bondye beni m, li mache. Si ou menm ou wè l bon jan m ap fè l la, ou gen dwa ankouraje m. Si w wè l pa bon tou, ou gen dwa ekri m pou di m sa a pa bon. Men ou pa oblije joure m, m pa nan kont avè w. Ou pa bezwen joure m, mwen m p ap joure w. Sèl sa m ka fè w, m ka just bloke w. Men lè m fin bloke w, ki moun ki pral gade m? E pa ou menm? E sa k fè m prèske pa bloke moun ankò. Fò moun nan vrèman egzajere pou m bloke w. Donk si dread mwen nan tèt mwen, ban m yon chans a dread la. Pou mizè m pase pou m rive la a. Hein? Si dread mwen nan tèt mwen, bon, ban m yon chans. Just ban m yon chans. Ban m yon chans pou m enjoy dread mwen. Alò, lè m met sa la konsa, li pa fè m byen? Li pa fè m byen? Bon, Eliza pa gen pwoblèm. Ou wè la. Boss Benz, wi, gen pwodwi pou moun ki vle chòv, wi. Pwodwi pou moun vle chòv la, men, se just madanm ou k pral fè w fè jalouzi, men. Depi madanm ou fè w fè jalouzi, e w ap gen pwoblèm, w ap chòv, wi. Antouka, bon, wè la, nou pral fè yon bagay ki senp. M se moun ki tande. M se moun ki tande. Bon, bon, Junior Cadet, ann serye, ann serye. Bon, wè la, ban, alò m pa, bon, m pa konn nivo w. M pa vle kòmsi pou w konprann sa m pral di a mal. An nou di ke ou di m chòv, kounye a m dread. Èske w rankontre m yon fwa nan vi w deja? Ou wè tèt mwen chòv? Èske cheve sa w ap gade la a, anndan, sa k ap griyen la a, sa ki koud anndan sa a la, se nan chòv la l soti, sa a? Èske w wè e nan chòv la l soti? Pou chòv, fò tout sa yo chòv. Kote chòv la ye la a? Kote sa ye la a? Kote li? Montre m li. Ou pa wè l, donk ou pa oblije negatif, menn. Ok? Kounye a la gad poukisa yon pakèt moun pa vle wè m. Paske m gen yon ti dread. Hein? On just yon ti dread yon pakèt moun pa renmen, y ap joure. Gen moun la e blag y ap fè. Ou konprann? Bon, yon moun mande a kisa m sanble. Ou pa renmen jan m sanble a poukisa ou la a? Ou wè w ap tande sa m ap di. M pa vrèman ap di anyen, m just ap pale w de dread mwen. Bon, poukisa w la a? An nou fè yon ti egzèsis ki tou piti. Si nou vle m koupe dread la, tout moun ap annik just di koupe l. Si nou pa vle m koupe l, n ap just, epi n ap just di m pa koupe l. Nou gen 2 minit pou n fè sa pandan m ap pale a la. Si m jwenn plis moun ki di koupe l, demen maten m ban nou garanti m ap koupe l e m ap fè videyo a. Ou konprann? Non, Junior Cadet, m p ap bloke w, m p ap bloke w. Men, e sa w di? Ou di m te chòv. Bon, nou poko janm rankontre, man. Ou pa ka di m chòv, man. Kote chòv la ye la? Hein? Se nòmal, tèt mwen se yon tèt chankre li ye. M gen tèt chankre. Si tèt mwen chankre, nòmal. Men kote, pou moun chòv, tout sa, se konsa bagay la fè l vire l ale. Kot chòv la ye la? Pa gen chòv menm. Ok? Donk, mwen menm mwen vle kòmsi, non, sa, look sa pa t ap bon. Look sa t ap fè m sanble a Izolan. Ok? Donk mwen menm mwen just vle, m just vle pou tout moun ki la a, ok. Moun k ap di koupe l, koupe l. Tout moun ki di koupe l, de m pral kontwole yo. Alcide Altidor, ti zanmi m lè n te legliz Ench. Nou te konn fè jwèt manman papa dèyè legliz la. Wè, m jwenn anpil moun la a. Rigolo zorat. M jwenn anpil moun k ap di koupe, koupe, koupe. Sarafina ou di l an anglè ou menm. Koupe l. Bon, m ban n garanti. Aprè live la m pral gade. Depi m wè gen plis moun ki di koupe l, m ap koupe l. M tounen avè tèt mwen nòmal, look good. Dayè m pa nèg ki gen tatou, m pa nèg ki gen zanno, m pa nèg ki bwè alkòl, m pa fimen. Donk si fanatik mwen di m koupe dread la, m koupe dread la. Ou konprann? Fò ta di mwen poko gon moun ki di pa koupe l la. Konprann? Eske Rigolo dread vre? Non men m dread Atid. Kote, bon men bagay la nan tèt mwen. Men bagay la nan tèt mwen Atid, ou pa wè, ou pa wè? Ou pa wè? Men yo, men m dread. Ou pa wè? Èske ou pa wè dread la? Dread la nan tèt mwen, dread la nan tèt mwen. Ayiti p ap divize, dread yo p ap koupe. Bon, tout moun di koupe l. Oh, Versilia, kouzin, koupe l. Oh, Marjorie, ti sè Fanfan Epav, koupe l. Bon, finalman, se yon dread ki sipoze koupe. Èske nou vle m ban nou sa nou vle a la? Si tout moun vle m koupe dread la tout bon vre, m pral fè yon egzèsis demokratik. Paske m wè tout moun di koupe l la nèt. M ap just soti deyò a. M pral nan machin nan. M pral pran tondez mwen. M pral pran tondez mwen e m ap koupe dread la an dirèk. Belo Imelda. Tout moun di koupe l. M pral, tout 2100 moun k ap gade m nan la pa debranche. Just ban m 2 minit, non pa 1 minit sèlman. M pral nan machin nan, atan. M pral nan machin nan, pa vini, m ap just vini avèk tondez mwen, m koupe dread la an dirèk. Ban m 1 minit sèlman. 1 minit. Vwala. Men tondez la. Oh, sa son kas. M pral koupe dread la an dirèk paske tout moun pa dakò, sa vle di ke nou pa vle l konsa. Share live la. M kouri pou m ka vin jwenn nou. Share live la. Fè l rive 3000 moun. M ap just koupe men tondez la. M ap koupe dread la an dirèk paske tout moun di koupe l. Tout moun di koupe l. Ban m wè si m jwenn yon plòg la. Tout moun di koupe dread la. Ok! M jwenn yon plòg. Yeah. Yes. Ok. Tout moun di koupe dread la. On segonn, on segonn. Ok. 2700 moun. Tout moun di koupe l. Ok. Non men de bò tèt mwen gen nan pa gen cheve, son stil yon dread fashion m fè wi. Ok. Èske tout moun dakò pou m koupe l vre? Gen kèk grenn moun ki di pa koupe l. Violine. Bon, finalman e tankou se yon vòt m t ap fè. Ok! Tout moun di koupe dread la. Mwen menm se pou nou m ap travay, li manke 100 moun pou l fè 3000 moun. Depi nou fè 3000 moun nan kounya la a, m koupe l. M tande gen moun ki di se fake dread. Ayy, 3000 moun bezwen, m just koupe l. Nou pa renmen dread lan? Mwen e konsa m ye, m se yon nèg ki trè demokratik. Ok, 3000 moun. Pa bay manti nan sa. Ok. Pa renmen ti nan sa, nou di koupe l. M koupe l mwen menm. Ok. Pa renmen ti nan sa, Rigolo pa tande di. E pou nou m ap travay. Nou di koupe l. M koupe l. Ok. Donk Damako nan barikad, ou pa gen pwoblèm ankò paske Rigolo fè koupe dread la. Pa bliye Tony Mix te mete on alonj nan tèt ou, pa t fache Damako. Ok, Tony Mix met alonj nan tèt li. Gon pakèt lòt atis ki met alonj, ou pa fache. Men paske Rigolo mete l, m pi fre pase w. M pi fre pase w. Ou ba, ou kontan? Ayiti pap divize. Donk nou wè m son moun ki cool, m pa gen pwoblèm. Tout moun di koupe l, m koupe l. M pa gen pwoblèm sa mwen. M fè m pase anpil mizè. Ok. Men m gon bann ti foto ki gen dread deja wi. Ki gon bann foto m fè a mayo sa k sou mwen an menm gen dread ladan yo. M ap still lage yo paske yo bèl anpil. Okontrè m pral lage youn apre sa la. Ok. Donk, Rigolo a pa gen manti nan sa. Kèt. Cheve yo. Fanatik mwen pa dakò a m ak dread, m koupe dread yo. Yo di l pa fè m byen, m koupe yo an dirèk. Pa bliye m se kwafè tou. Konnen w pral jwenn yon pakèt nèg ki bezwen fè buzz sou entènèt la la, ki pral pran, ki pral screenshot, ki pral this, ki pral that, yon pakèt nèg wi. De nèg ki pa, yo pa gen anyen k ap mache, anyen k ap mache sou entènèt, depi Rigolo pa lage yon bagay, depi Carel pa lage yon bagay, depi Laplanta pa lage yon bagay, yo pa gen anyen k ap mache. Konnen w pral, yo gen zen. Yo gen zen nan men yo la. Ok. Yes. Sèl mwen ki ka fè sa la, bloke Facebook. Men, lè w enpòtan nan sosyete, bèl bagay mesye. Ok. Yeah, èske nou wè m pi bon kounye a? Ah, gen moun la, gen moun la ki just pa kanpe sou anyen. Kot chòv la ye la? Moun nan ap di moun nan te chòv l ap kache. Ki bagay chòv l ap kache? Bon ou on cho, ou on dread la bagay pou moun nan te chòv l ap kache. Ah, al fè l lwen. Bon, si m te chòv m t ap kontan. Si m te chòv m t ap kontan. Mwen pa konn lè w chòv. E gran nèg yo di w ye an Ayiti. M t ap kontan monchè. Pa bagay moun negatif nèt k ap fèt la a ye. Gon vye grenn ki poko ka soti. Ok, èske l fè m pi byen kounye a? Yeah, m se kwafè tou. Ok. Pou moun k ap di Rigolo douko yo, men mitan tèt mwen wi, kote douko a ye la, m mete krèm nan la tou. Se, I love my Haitian people. Men fòk nou toujou sèvi avèk pwodui Black Jack yo. Paske yo trè bon, yo trè bon pou cheve natirèl. Donk, finalman, men bagay yo. Nou koupe yo. Moun ki t ap di fake dread yo, nou wè kote m retire yo nan tèt mwen. Donk, se byen kanmenm. Ok.